Ap salye tout moun ki branche. E moun yo branche an mas. Alo, kote w branche? Pa ka believe sa. M gen 200 miss call. Apèl manke, miss call. 200 apèl manke. Non. Moun sa a fon ti rete sou liy nan, Almando, m oblije fè w pran kèlke apèl paske l twòp pou mwen. Moun yo vin, li twòp pou mwen, fon ti kanpe. M pral ajoute nimewo Almando a. Oh. Moun nan rete la, pa ale. Ah, monchè. Pa vin rate kòb la la. Sa rete nan kous la, wi. Sa. Pwofite. Lè ap kouri sou nou, gen nan 57 minit la. Prese. Kòb m ap bay jodi a. Kantite volim kòb m gen la, m gen kòb pou m bay m al travay jodi a, men. Se kòm se bay m ap bay yo, pa mwen m ap bay yo. Mwen fò m al nan USPS, fò m al nan FedEx, fò m al nan UPS, apre sa la. Kite m mete yon lòt nimewo telefòn la pou moun yo kapab. Ou mete l. Wow. Pa met 9 29 la, non, sa mete 9 e 7 18 la pou mete. M pa ka pran 7 18 la la non men. 7 18 kisa l ye ankò? 902. Nimewo sa sèlman pou jodi a. 7 18? Yeah. 902 86 18. 902. 86 18. 86 18. Gen yon moun la, m espere moun nan pa ale. Gentan moute sou la. Ok, 2 nimewo sa yo, paske m pa ka pran tout. M te gen yon espas m ta sipoze mete la, m pa mete l. Men se pa grav. M konnen n a padone m pou espas la. Ban m yon segonn. M gen yon moun ki sou liy nan la, m espere moun nan pa ale, paske moun sa dwe genyen. Ok. Moun nan, ok. Ok. M tcheke WhatsApp. Alo? Moun nan genlè ale, mesye. Moun nan genlè ale, mesye. Oh, ou annik met nimewo a, gon moun ki tou rele m sou nimewo a, man. Hello? Moun nan ale? Depi ou pa gen. Ebyen non, si moun pa la, fò m pran moun pa m nan, moun pa m nan, m pa ka pran de moun an menm tan. Pran moun pa w la. Fon ti rete sou liy nan. Alo? Alo, sa k ap fèt la, frè m? Kote w ap tande nou? Okap Ayisyen. E kijan w rele menm? E Steward Hudson. Kijan non w rele? Steward Hudson. Ok. Ou rele pou fè manman w jwenn kòb la la menm? Wi, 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 wi. M vle patisipe. Ok, men ki non manman w? Wisline Garçon. Wisline Garçon? Fòk nou ta rele manman w, wi. Wi, m ap bay nimewo a, wi. Manman w pa bò kote w? Wisline kòman? Li bò kote m la, m ka pase w li. Wi, pito fè sa k ap pi senp lan, monchè. Wisline Garçon. Wi, wi. Fè sa k pi senp la, nou pa gen anpil tan. Moun nan sou liy sa la, rete la. Pa ale non, si w ale w rate chans lan. M ap pase w li. Alo? Alo, kòman w ye Wisline Garçon? M pa pli mal non, e ou menm? Nou la, nou la, kòman sante a ye? Nou pa pli mal, gras a. Ok, e pou fèt demen la, nou gon show n ap fè online la, epi nou gon 50 dola n ap fè kado, kèk manman kado. Men fòk manman di m sa k fè li espesyal pou nou bay kòb la. Kòmsi se ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou, pou jwenn kòb la? Oh, mezanmi, m voye l lekòl. Epi m chita pou m pran swen li. Konbyen timoun ou genyen? M genyen de. De gason? M gen yon gason, yon fi. Oh! M gon jèn jan la, m t ap pran. Eh, pa gen pwoblèm, Wisline. Pa gen pwoblèm, Wisline. Je suis engagé, monsieur. Ebyen, trè byento la, n ap voye enfòmasyon pou ou. E fè misye voye enfòmasyon, e voye kèlke enfòmasyon sou WhatsApp pou nou, nimewo telefòn ou, non ou konplè, epi pou n ka jere sa pita. Pou n ka fè w pase yon bon dimanch fèt demen. Pa pran daso non, si non w pa nan lis la, nou gen yon lis la tou, pa panse w ka just voye non epi n pral pran w. Non, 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 ou fè gason, ou fè fi, nou pa gen pwoblèm ak sa. M fè gason, m fè fi. Nou byen kontan. Antoulèka, bòn fèt demen. Ebyen, ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. Hello? Mwen fò pale avè mesye a, pou li ka ba w tout enfòmasyon. Non, di l voye enfòmasyon pou mwen pa WhatsApp pito. Hello? N ap pran lòt moun. Ebyen, ok. Ebyen, ok. Li tou voye tout enfòmasyon. Wi, alo. Hello? Voye enfòmasyon pa WhatsApp. Hello? Gentan gen nenpòt de lòt moun sou liy lan. Bonjou, kòman w ye? Ki kote w branche? Pale tankou yon fanm. Manman, manman, manman sipoze djanm. Ki kote w branche? M branche depi Ayiti. Ok, ki kote w branche Ayiti? Ayiti a, se 27 700 konbyen kilomèt? Taba. M abite Taba 49. Taba, kòman w rele? Marie Denis. Ok, kòman, poukisa w panse ke ou ta dwe genyen jodi a? Bon, paske m se yon manman. Paske w se yon manman. Ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou? Ah, dòmi ta e m leve bonè. Kisa w fè kòm travay? Paske lè timoun nan malad, dèfwa timoun nan konn malad anpil nan men m, dyare, vomisman, m pa ka dòmi avè l tout nwit. Konbyen pitit ou genyen? M ap veye timoun nan, lè timoun nan ap kriye, yon sèl. Yon sèl pitit. Kòman w rele? Marie Idoni Rose. Marie? Idoni. Idoni? Merov. Eros. Merov, Merov, M-E-R-O-V. Kisa nimewo telefòn ou an ye? Paske telefòn ou pa monte avèk non, paske l rele sou yon biznis telefòn. Kisa nimewo telefòn ou an ye? 18, Digicel li ye, 44 15 72 28. 44 15. 72 Ret sou liy nan, fon ti tann. 72. 28. 28. Ok. N ap rele w pou n kapab voye kòb la pou ou. Bòn fèt manman, ok? Mèsi bokou. Ki moun sa? Donk, m gon lòt moun sou liy nan. Ret tann, ret tann. M gon moun sou liy, w ap pran moun pa w la, m ap pran moun pa m nan. Alo? Luckson. Mwen pran moun pa w la. Moun nan la? Yeah, moun pa m nan la. Yeah, ok. Fon ti tann rete sou liy nan moun sa. Alo? Talè. Yeah. Ki jan w rele chèf mwen, ki kote w branche? Mwen, Winelson, mwen branche depi Ench. Depi Ench? Wi. Ebyen, kot, ki non manman w? Non manman m se Fioli Charles. Fioli Charles, wi. Fioli Charles. Fioli Charles. Fioli, Fioli Charles. Ok, y ap mete m nan kouri la ak non yo, wi. Kòman l rele? Fioli Charles. Non, ou ka pran l epi ou fè moun nan voye enfòmasyon epi n ap verifye l nan lis la pou n wè si l ladan. M konnen, m konnen. Kounye a, Fioli Charles. E nimewo manman w? Manman w bò kote w la oubyen w ap bay nimewo pou manman w pou n rele l? Manmi m pa bò kote m la non, men m ap ba w nimewo a. Ebyen, ok. Nimewo Fioli Charles. Nimewo manmi m se 32. 32. Apre 32 a. Ou pa konn nimewo manman w menm? 32. Alo? Ou m ap tande w, wi, 32. Alo? M ap tande w. Wi, 32 46 60 47. 60 47. 47. Wi, 32. Fioline Charles. 46 60 47. Ok, mèsi bokou. Fioline Charles gen. Alo? Fioline Charles. Wi, Fioline Charles, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Gon moun k ap soufri lontan. Hello? Ou mèt pran, ou mèt pran. M pa ka pran. Hello? Hello? Bonswa, kòman w ye? Ki kote w branche? Alo? Alo? Alo, ki kote w branche? Kafou. Kòman w rele? Odanyèz. Odanyèz, ki kote w branche nan Kafou a? Bizoton 51. Bizoton 51. Poukisa w panse w ta dwe gen 50 dola jodi a? Poukisa w panse w ta dwe gen? Ou rekonekte. Poukisa w panse w ta dwe genyen jodi a? Nou ret 4 minit la toujou. Sa vle fè se nan 4 minit. Poukisa w panse w ta dwe genyen jodi a? Paske m son manman. mizè anpil timoun. Ki mizè w pase? Ki pi gwo mizè w pase a pitit? Paske m pote pitit mwen 9 mwa. Ret branche sou li non, ret branche sou li non. Lekòl, papa l pa okipe l. Konbyen pitit ou genyen? 3. So papa youn menm pa okipe yo? Non, papa yo pa okipe yo. Yo menm papa? Non. Li te kòmanse okipe yo, apre sa l vin kite yo, l pa okipe yo ankò. Yo pa menm papa? Non, yo de menm papa, lòt la pa menm papa. Gon 809 la. Ok. Kòman w di w rele? M gon 809, m gon nimewo Sendomeng k ap rele la. Ou Daniez kisa? Ou Daniez ki? Ou Daniez kisa? Ou Daniez? Ou Daniez kisa? Ou Daniez kisa? Hyppolite. Ki nimewo telefòn ou? 38 34. Si w pa konn telefòn nan ou gen pwoblèm wi. 34. 34. 34 25 53. 34 25 53. Oh, oh. 34 25 53 55. Ekri nan youn nan nimewo sa yo pou konfime non, jan l ekri, paske nou pa gen anpil tan vrèman. 53 57. Ekri, ekri pou konfime non, pou n kapab pa fè erè nan voye transfè. M gon moun Sendomeng k ap mouri sou li nan la. Mwen m gon moun sou li nan la. M ap pran moun, m ap pran moun k ap kwit. Talè, e. Rete sou liy nan, n ap pran w talè. Alo? Alo? Wi, alo? Wè, se ki non, ki jan w rele, kote w branche? Se Matador Marie Carmel. Masador, Mazador Marie Carmel? Wi, Matador avèk TH la. Matador Marie Carmel. Ok, ki wè w branche Matador? M branche Ayiti, wout ayewopò. Ok, pa gen pwoblèm, Matador. Nan ki zòn ou branche sou wout ayewopò a? Nan Vilaj Solidarite. Vilaj Solidarite, pa gen pwoblèm. E ou gen timoun, Matador? M gen yon timoun, men m ap viv a manman m. Ok, ok. Ou ka di nou ki youn nan pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou menm? Pi gwo sakrifis m fè pou pitit mwen. Youn nan pi gwo. Youn nan pi gwo sakrifis m fè pou li, se mete l lekòl epi li te malad, li prèske bay vi m pou li. Ok, ok, ok. Oh shit, m plen moun la k ap rele, m gen moun Brezil, moun tout moun kote. E men Matador Marie Carmel, nou pa kenbe w twòp. Pataje live la pou plis moun ka wè l, pou plis moun ka gen. Pataje live la epi w pou lè nou toujou gen ti bak ti aktivite sa k ap fèt pou lè n ap fè pou ka jwenn plis, pou ka jwenn lòt bagay toujou. Ou gen 50 dola. Ou gen non an, Almando? Ehe, Matador Marie Carmel. E nimewo telefòn nan pou ban Matador Marie Carmel. Matador Marie Carmel. 4 80? 38 80. Ok, 38 80. 77. 77. 62. 62. Matador Marie Carmel, ou gen 50 dola. Pou fèt dèmen la, epi api, nan bòn fèt dèmen. Pran swen pitit ou. Gon moun k ap soufri lontan la. Alo? Alo. Yo, m gon moun Brezil, m gon moun Sendomeng. Kote w branche? Bonswa. Bonswa. Kote w branche, kòman w rele? Alo? Mwen branche toujou. Mwen rele Manouchka Calixte. M renmen sa. Moun sa l gentan konprann game nan byen. L bay non l, li di kote l branche. Poukisa w panse w ta dwe genyen jodi a? Li aktif. Poukisa w panse w ta dwe genyen jodi a? Poukisa w panse w ta dwe genyen? Bon, m pa konnen se nou ki pral di mwen. Ok, kisa ou gen pitit? Ou gen pitit? Ou gen pitit? Wi. Konbyen pitit ou gen? Wi, m gen yon ti gason ki gen Talè, talè, ret sou liy. Yon sèl. Ki pi gwo ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou a? Bon, m voye li lekòl, pi gwo sakrifis m fè pou li, e voye li lekòl, byen ke m pa t travay, m fè tout sibi operasyon nan men mwen, m fè tout sakrifis mwen, m voye li lekòl. Mwen renmen sa, ou tou ban nou ti istwa. Kòman men an ye kounye a? Men an trè byen? Li pa pli mal non, gras a Dye, byen ke m poko ka travay avèk li, se estetisyèn mwen ye. Estetisyèn wi. Almando lè w al Ayiti gen kote pou fè zong ou. Kòman w rele? Alo? Manouchka. Ret sou liy non. Kijan l rele? So, Calix Manouchka. M gen non li. Kisa telefòn ou ye? Nimewo telefòn ou? Kòman? Kisa nimewo telefòn ou ye? 44 47 10 51. 44 47 10 51, nimewo telefòn mwen. Ok, make sure ke ou voye enfòmasyon kòrèkteman sou menm nimewo sa ou bay la, and then pou n kapab pran ou.